Bonjou tout moun, tout moun, kòman nou ye, m espere tout moun anfòm, ok. Nou ka m pa fè videyo, bon, m pa konn si nou byen, mwen menm mwen pa byen, ok. Nou ka pou rezon ke m pa fè videyo. Paske, lè ap gade, pa gen tèt ansanm, ok. Tande videyo a byen jiska lafen pou ka tande sa m ap di a byen. Pa gen tèt ansanm, ok. Lè n ap gade sa k pase nan Repiblik Dominikèn la, e, ou toujou la, konbyen Ayisyen, e, imigrasyon, e, Kou dèyè la, yo vin arive machin nan fè aksidan, yo di l sa fè aksidan. Men 13 fanmi ki pèdi lavi. 13 fanmi ki pèdi lavi, wi. 13 fanmi. Gade sa k pase yè avan yè la ankò. Kote imigrasyon bay yon Ayisyen yon sèl kout bwa dèyè kou, li tou touye l. Pa gen moun k ap defann nou. Mezanmi, m ta mande, kote Claude Joseph, li konn ap defann nou an? Kote ti Claude, kote konn ap defann nou? Sa k pase kounye a? Ki lòt moun ki ka fè yon pale, ki ka di de mo pou peyi a, lè w gade apre de twa jou, yo antre l. M pa konn si se Ariel Henry, nèg sal sa a, oubyen k ap ba yo, k ap founi yo kòb. Ke se konnen, li menm, se kraze y ap kraze peyi a. Depi yon moun ka di yon mo pou peyi a, li bay yon foul kòb, li pe bouch li. Tande sa m ap di a byen. Si te gen tèt ansanm, 10.000 moun, nou pa t bezwen 10.000 moun, oubyen 6.000 moun menm, met ansanm. Ti polisye sa, nou met ti polisye sa yon kote. Epi nou pran Ariel Henry, al bouche l nan prizon, pèp la, pèp la. Pran l al bouche l nan prizon. M pa preche vyolans non, m pa mande pèsonn al fè vyolans. Pran l al bouche l nan penitansye. Pa ba l kou senpman, pa leve men sou l senpman. Senpman antre pran l, bouskile polisye yo, antre pran l senpman, al bouche l yon kote. Epi si ap gen eleksyon pou fè eleksyon nan peyi a. Nou sipoze gon prezidan. Nou pa gon prezidan. Pa gen dirijan nan peyi a. Nou santi nou wont kote t ap mache nou san valè. Pou dapre sa imigrasyon ap fè nou. Gen imigrasyon ki pa menm konn li menm. Menm li pa konn li. Lè m di sa tèlman rive sou mwen, li fè gwo enpak sou mwen, ok. Kot jounalis an Ayiti yo? Yo pa janm pale de sa. Kote jounalis an Ayiti yo? Kot medya an Ayiti yo? Kote yo? Bob se Dyesèl Pierre Paul, kòman rele a? Mèt Gary, kòman rele a? Kote nou? Machann Zen Ayiti. Ok, kòm se, kòm m ap bay ti bòlèt mwen, m ap kontinye ba li. Aprè jodi a, m ap fè yon kanpe sou sa. Toutotan m poko tande pèp la met tèt ansanm, yo mache pran Ariel Henry, al bouche l nan penitansye nasyonal, m p ap janm lage yon grenn boul la. Mwen kanpe sou bagay sa. Paske pèp ayisyen an pa moun w ap ede. Ok? Paske nou pa gen tèt ansanm. Ok? Si nou te goumen pou nou te pran libète nou, kot sa nou pa ka fè a? Pran nonm sa ki rele Ariel Henry al bouche nan penitansye, al bouche l. M pa vrèman al ba l kou, senpman al pran l al bouche nan penitansye nasyonal. Ok? M pot sa pou nou. Ok? Pou moun ki gen volonte, ki bezwen fè kòb, yo kite peyi a. Paske pa gen dirijan. An nou wè. 48 li ye wi. An nou wè bann sadik. Ok, nou wè boul yo, nou pote 13 98 36 48 68. Maryaj. Maryaj pou moun ki bezwen kite peyi Ayiti. Maryaj sa pou moun ki bezwen kite peyi a. Ok. Al fè kòb.